Bonjou, bonjou, bonswa. E yon lòt fwa ankò nou di nou byenvini sou chanèl la. E pa bliye abòne, pataje avèk lòt zanmi e pou nou kapab rive pi lwen. Rèv nou se pataje konesans nou gen avèk tout moun k ap sou chanèl la. E nou menm devwa pa nou se pataje tout konesans nou avèk frè sè nou yo. E nan videyo sa yo rele nou pou nou kapab vin e gade yon mach. Mach sa n ap gade la li te fin poze. Li te fin gen seramik ladan l, yo voye nou verifye l. E men lè ke nou vin verifye mach la, sa ke yo te di nou an e pa sa ke l ye. Yo te di nou nan mach sa, gen anpil pyès ki gen ti pwoblèm. Men lè ke nou vin ap verifye pyès yo, nou wè se tout pyès yo gen pwoblèm. E yo te di nou konsa, se sèl pyès anba yo. E sa yo gen pwoblèm. Men lè ke nou vin verifye, nou wè anlè yo gen pwoblèm tou. Anlè yo gen pwoblèm. Nou wè kòman anlè yo ye? Sa vle di ke anlè yo gen pwoblèm. E men lè ke n ap analize travay la tou, nou wè travay la te mal fèt. Sa k fè l te mal fèt? Nou ap gade sa, sa se yon boul siman. E mach sa yo lè n ap fè yo, nou pa dwe mete boul siman sa yo nan yo. Paske siman sa yo konn rive yon lè yo vin sèch. Lè ke yo vin sèch konsa, kisa yo vin pwodui? Yo vin dekole nan panno a, kote li te ye a, epi li vin leve. Sa se youn nan erè nou wè ki te fèt nan mach la. E dezyèm erè nou wè ki te fèt tou, nou wè yo te manke plen anba mach la. Yo te manke plen anba yo, sa vin pèmèt, li vin jwenn, kote sa ke nou vin jwenn ke li vin gen pwoblèm sa. Li vin bim boum, li vin bim boum. Lè w ap mache sou li, pye w ap fè boum bam bam bam. Sa k fè e nou menm, nou vin ranje l. E men nou panse se sèl pati anba yo nou t ap retire. E fò w gade la, nou te kòmanse retire pati anba yo. Nou te kite pati anlè yo. Men lè nou vin fè yon analiz jeneral, nou wè se tout pifò mach la gen pwoblèm. E nou menm devwa ke n ap pral fè kounye a, n ap pral oblije retire ni anwo, ni anba, nan tout sa ki gen pwoblèm yo. Pou nou kapab refè travay la ankò. E pa bliye abòne, pataje videyo sa avèk yon lòt zanmi. Nou menm rèv nou, se pataje konesans nou gen ansanm avèk tout ti jèn k ap devlope nan pati karenaj la. E bon, nou te fè videyo, nou te fè videyo deja, kote nou te pale de mach. Jan ou kapab fè devi nan mach, jan ou kapab kòmanse poze yon mach, e jan ou kapab travay nan yon mach eskalye. Sa k fè nou vin, bon, nou pa vin ak pati sa la kounye a, men nou vin ak vin fokis nan pwoblèm sa nou gen kounye a la. Alò ke pou nou kapab ranje mach la, fò nou ta va retire, retounen retire tout sa ki gen pwoblèm yo pou nou kapab retounen fè yo ankò. Alò ke sa moun nan te di nou an, sa k fè li enpòtan tou, travay sa yo pa dwe fè pri anvan. Ou dwe verifye anvan ke w fè pri. E bon, e tout sa m te pote pou nou nan videyo sa, m ap di nou abòne, pataje l avèk yon lòt zanmi.